Mesaj enpòtan, House of Challenge ap kòmanse demen. Yo pa bay yon lè fiks, men konnen ke Togo gen 4 è an avans Ayiti. Sa vle di yo ka kòmanse a midi, lè sa l ap 8 è Ayiti. Premye jwèt lan kisa l ap ye? Se jeu konpetitif m panse ke l ap ye, kote ke sa pa pral depann de nou menm Ayisyen, sa pral depann de mwen menm e mwen menm sèl. Dezyèm nan kisa l ap ye? Se yon match k ap genyen. Premye moun ki rive a 3 a, se 5 match, premye moun ki rive a 3 ap gen 30 pwen. Chak grenn match sou 10 pwen. Aprè sa, ap genyen yon lòt pati ki se vòt lan. Moun ki premye nan vòt lan, moun ki premye nan tèt lis lan, se li menm k ap genyen 100 pwen. Se li menm ki manman bagay lan. Ap gen yon lyen ke y ap mete sou kont House of Challenge lan, mwen menm mwen ka pran l mwen mete sou kont pa m tou. Kote ke n ap monte sou li e ou menm ou ka al vote pou kantite ke ou menm ou vle. Vòt lan ap dire 24 heures de temps. Apre 24 è lan, y ap retire vòt lan. Moun ki genyen plis vòt lan, se li menm k ap genyen 100 pwen an. Apre sa, gen yon lòt, se jeu de cœur. Sa li menm li pral depann de mwen menm ankò. Jeu de cœur lan, y ap chwazi yon kandida nan mezon an pou yo bay cœur lan. E depi yo devine, depi lòt kandida yo devine ke cœur lan nan men w, w ap pèdi imedyatman 100 pwen. E kandida ki devine sa a, l ap genyen 50 pwen. E si yo pa devine ke cœur lan nan men w, w ap genyen imedyatman 100 pwen anplis. Jan ke nou panse jwèt lan pral fasil lan, li p ap fasil konsa. Paske gen kandida, m pa pral site non ki peyi, k ap prepare yo pou yo fè yon sèl monte. E fòk nou rete vrèman motive pou nou genyen batay lan. Konnen ke m renmen nou anpil. Si ke nou rete solidè jan ke nou ye la, n ap genyen batay lan. Pa bliye priye, voye bon enèji pou mwen, pou n te ka genyen batay lan. Konnen ke m renmen nou anpil. Viv Ayiti! Grenadye alaso!